Ooh, sa se yon perik ki nan tèt mwen. Mwen pral transfòme l toutswit. Ou menm ki ta renmen konnen kòman mwen transfòme l de sa a sa, m ap envite w mentnan a gad videyo a jiska lafen. Kòmsa w ap kapab wè tout kòman mwen fè pou mwen kapab transfòme perik sa avèk très sèlman. Salut tout le monde, se Mimi, si w fèk rive sou chanèl la, m ap swete w byenvni e byenvni nan videyo jodi a. Avan tou, m ap di mèsi bokou a tout moun ki deja abòne. Ou menm ki pako fè sa, m ap envite w mentnan abòne avèk chanèl la, silvouplè. Envite yon fanmi, zanmi pou yo kapab vini fè pati de kominote sa a. Nan videyo jodi a, m ap montre nou kòman w kapab transfòme yon perik, ok? Perik sa ki nan tèt mwen an, se yon perik ke mwen te deja genyen ki pa kole. Mwen mete yon bone epi mwen depoze l sou tèt mwen sèlman. Mentnan, m deside transfòme l, m ap trese sou li, m ap fè très. E si w ta renmen konnen kòman mwen fè pou mwen fè très yo, rete la, pa deplase. Pou mwen fè très yo, m ap fè li avèk cheve ekspresyon, ok? Ou kapab fè l avèk nenpòt cheve, men se cheve pou trese, ok? Nou wè mwen genyen ke sa se cheve a ki nan men m. Epi m ap pran l, m ap vin trese l sou li dirèkteman. Pa nan tèt mwen, paske l ap pran mwen twòp tan si m fè l nan tèt mwen dirèkteman. M ap pran perik la, m ap mete li sou yon tèt, epi m pral trese l tou senpleman, ok? Donk, rete la pou nou kapab swiv, pou nou kapab wè kòman m pral fè tout konbinezon sa yo, ok? Pou mwen fè l, m ap jis bezwen yon bwòs pou mwen kapab demele perik la, epi m ap bezwen yon peny, yon pens pou mwen kapab tache, epi cheve a. Se tou, sèlman 4 bagay, 5 bagay m ap bezwen, paske m ap bezwen yon tèt pou m kapab depoze perik la sou li, pou mwen kapab trese l. Se sèl sa sèlman m ap bezwen, ok? Donk, rete la, m ap montre nou. Ok, pwosès la li menm, li deja kòmanse. Paske si m ap rete, nou wè li gen yon elastik, mwen pran l, mwen poze l sou yon tèt, epi mwen kòmanse li. Si m ap trese l devan nou, devan kamera, videyo a p ap janm fini, ok? Mwen kòmanse l kòmsa. Mwen poze l sou yon tèt, epi mwen pran kòmsi w t ap fè cheve yon lòt moun. Ou mete l chita devan pye w, epi ou trese l, ou trase, trese l byen, byen, byen. Kòmsi se tout tèt yon moun ke ou t ap fè sèlman, ok? Men se sou yon perik, ok? Vwala. Donk mwen fè dèyè a byen, epi aprè m ap kontinye. Li byen long, li long. Mwen fè li long, se paske mwen vle li long, se sa k fè mwen fè li long kòmsa. Gade bone a. Bone a rive jis sou sousi m. Bon, ok. Se konsa li ye, rete la, pa deplase pou nou kapab wè rès la. M te jis vle montre nou premye pwosès la, kòman li ye. Bon, jan nou kapab wè, perik la li menm, li fini. Mentnan mwen ranje bone a byen. Perik la, mwen fè li sou yon tèt, ok? La, li fini. Tout moun konn trese, m pa bezwen mete kòman mwen trese l. Men mwen kite 2 très kanmenm, kòmsa pou nou kapab wè kòman mwen te fè l pou mwen kapab trese l, ok? Jan m di nou an, ou trese l kòmsi w t ap trese yon tèt yon moun, ou trase l, ok? Ou trase l orizontalman, epi ou trese grenn pa grenn. Perik la li vrèman long. Lè m mete l sou tèt mwen, n ap wè kote li rive egzakteman. Ok? Men 2 très sa yo ke mwen kite devan pou mwen kapab fè 2 très sa yo pou nou kapab wè kòman mwen fè li, kòman mwen trese. Se konsa, jan mwen pral moutre nou an, se konsa mwen fè l sou tout tèt la nèt. Ok? Vwala, jan nou wè a, li gen yon elastik ladan l paske mwen p ap kole l. Rete swiv, m pral mete l, m ap tounen. Ok, se bon, mwen tounen, mwen mete perik la nan tèt mwen. Se yon elastik ki ladan l paske mwen p ap kole l. M ap jis depoze l sou tèt mwen, epi mwen fini. Nou wè kòman l ye, mwen depoze l, m ap moutre nou. M ap leve l pou nou kapab wè bone a. Ok, sa se bone a ke mwen te genyen anba li. Sa se cheve m ki anba l. Epi se tou. Ok? Jan m di nou an, mwen p ap kole, mwen p ap kole l. M ap jis fè, mwen kite, m ap montre nou aprè. Mwen kite cheve devan pou mwen ka fè danfans devan tèt mwen. M p ap fè l avèk cheve m, men m ap fè l avèk cheve ki nan perik la, paske fò w kite danfans devan. Perik la, li genyen yon kwoche ladan l pou lè w mete l. Lefètke ou p ap kole l pou li pa tonbe, w ap jis pran l ou akwoche l. Nòmalman, majorite perik genyen l, se pa tout perik ki genyen l. Men genyen ki genyen l, epi ou menm osi ou kapab mete li ladan l osi, kòmsi si l pa genyen. Pou n kòmanse, m ap pran cheve ke mwen te kite, m ap separe li an de. M ap pran yon piti, yon gwo. M ap fè de très. Ok? M ap fè de très prezans nou. Jan m ap fè l la, se konsa mwen fè l sou tout tèt la. Ok? Cheve mwen te kite a, yon piti, yon gwo, epi mwen separe li an de. M ap fè de très sa yo pou nou kapab wè. Nou wè kote goch pi piti, kote dwat pi gwo. W ap kòmanse avèk sa ki pi gwo a. Ok, w ap fè l kòmsi w t ap fè l sou tèt ou. Sa k pi gwo a, w ap kòmanse l avèk li. W ap separe l an twa epi w ap trese jan w konn trese, jan w konn trese. Cheve a osi ki nan men m nan, parèy. M ap separe li an twa osi pou m kapab trese sou li. Men m pral fè yon pwosès kòmsi, si cheve a two kout, ou bezwen l long, ou kapab mete lòt cheve pou kapab fè cheve a vin pi long. Ok? Vwala, mwen kòmanse l, m ap trese l, epi lè m prèske rive nan pwent lan, m ap mete yon lòt cheve pou m kapab fè li pi long. La mentnan mwen prèske rive nan pwent lan. Lè w prèske rive nan pwent lan, w ap pran, nou wè li kout. Ou vle l pi long, m ap pran yon lòt cheve, lòt ti cheve pi piti a m te kite a, w ap pran l, w ap gade youn. Kote sa nan men goch la, w ap kite l, w p ap separe l. Epi sa k nan men dwat la, w ap pran l, w ap separe l an de. Epi kòmsa w ap fè chak très yo jwenn cheve, epi w ap kontinye l tou senpleman. Kenbe li byen, kòmsa pou li pa two lach. Si l lach, li p ap parèt bèl. Nou wè? Li menm, tout vin menm longè, epi ou pa menm wè kote mwen mete cheve a lè w fè l konsa. Men, si gen moun ki konn fè l, kou parèt ou wè kote moun nan mete cheve a. Men la, jan m fè l la, ou pa wè kote moun nan mete cheve a, tout menm gwosè, epi kòmsa cheve a li vin pi long. Se konsa mwen fè l sou tout tèt la. M p ap fini l paske pou m ka montre nou lòt la. Parèy, m ap fè menm jan, m pran de très, youn pi gwo, youn pi piti. Ou kapab mete plis cheve. Toutotan ke ou bezwen cheve a pi long, ou kapab mete plis cheve. Men sèl sa w ap fè, kote ou kòmanse trese l la, w ap pran cheve a pi gwo. Epi rès kote ke ou pral mete, ou bezwen l pi long, ou mete, fò cheve a piti. Si cheve a gwo, longè a, pwent lan l ap gwo, epi kote ou kòmanse trese a, l ap vin pi piti, epi li p ap bèl, très la p ap bèl, ou oblije, kote ou kòmanse l la, w ap pran cheve a pi gwo, epi tout kote w ap mete yo, ou kapab rajoute 5 fwa, 6 fwa, 10 fwa, tou depan de ou menm longè ke ou vle l la, men tou senpleman, fò rès yo pi piti. Fò rès yo pi piti, epi kòmsa w ap ka rajoute a chak fwa. Epi a chak fwa w ap rajoute, w ap pran cheve a, w ap pase l anba. W ap fè menm pwosès la pou tout. Ou pase cheve a anba, ou kenbe youn, epi lòt de a, ou separe l an de, ou fè lòt cheve yo jwenn cheve, epi aprè ou kontinye. Ou kenbe cheve a byen pou l pa lach nan men w, epi ou kontinye trese, epi li byen fasil. Epi kòmsa ou p ap wè kote ou mete cheve a, ou p ap menm wè kote ou mete cheve a, epi ou kòmanse trese l. Epi si w vle cheve a rive anba pye w, ou ka fè l rive anba pye w, tou senpleman, ou mete plis cheve, ou mete, ou rajoute a chak fwa ou rajoute cheve. Ok? Sa se dezyèm rajoute a m ap fè, epi aprè se bon, perik la tou fini la. Ok, mwen pran très la, parèy, m pase l anba. Kote goch, m kenbe l nan men m, epi kote dwat, cheve a mwen fèt rajoute a, mwen separe l an de. Mete youn sou très la, mete lòt la sou très la, epi w kenbe l byen kenbe, epi w kontinye trese l, epi konsa, nou wè, ou pa wè kote mwen mete l la ditou. Mwen menm mwen wè kote m mete l, men w pa menm wè kote m mete l la. Ni devan, ni dèyè, ou pa wè kote m mete l la, ok? Wè, li gentan long. Epi si w vle l pi long ankò, ou fè menm bagay la, ou pran cheve, ti cheve w te kite a, ou pase l anba l. Ok, tou senpleman ou gentan prepare cheve w mete la. Epi se bon, se fini. M pral fini pwent yo, epi kòmsa rete swiv. Ok, la se bon. Men la sa m ap fè, m ap retire devan. Ok? M fè danfans. M montre deja yon videyo kòman w kapab fè danfans devan tèt ou. Ok? M just pran edge control epi m pase, epi m fè devan yo. Ok, mwen fini pwent sa yo, pwent devan yo, mwen fini yo mentnan tout menm longè. Mentnan, aprè m pa fè anyen de espesyal, se tou senpleman m pran yon sizo epi tout ti cheve ki depase yo, m koupe yo. Ok? M koupe tout ti cheve ki sòti, ki deplase. Epi lè m fin koupe tout ti cheve yo, mwen pran, aprè gen de posibilite. Swa ou mete, ou kapab mete li nan dlo cho, ou kapab bouyi dlo cho, ou mete dlo cho sou yo, kòmsa ap fè l vrèman mòl, epi kòmsa lè w ap kwafe, ou ka fè plizyè koup ke ou vle. Osinon ou kapab pran yon sechwa, ou limen l tou senpleman, epi ou pase sou li. Ok? Ou pase sou li, epi kòmsa tout ti cheve yo ap desann, tout ti cheve yo ap kouche byen kouche, epi kòmsa ou pran blow dryer la, ou pase sou li kòmsa, kòmsa, tout kote nèt, ok? Tout kote nèt, epi aprè ou fini. Sa se tout sa ou ka fè, epi tout ti cheve yo ap koupe, ap kouche. Epi aprè, m ap jis pran yon sewòm, ok, ke m renmen pase. Lè w pase, pran sewòm nan, w pase ladan l, ok. Li tankou yon lwil, ou konprann? Li tankou yon lwil, ok. Epi w fwote l byen fwote. Epi kòmsa ou kapab pase li sou tout longè a, epi kòmsa l ap fè cheve a briye, l ap fè cheve a bèl, ok. Tout cheve a nèt. Li vrèman long, li vrèman long. Long, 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 long. Li vrèman long, ok? Ou kapab pase li nan dlo, ban m montre nou dèyè a, kòman dèyè a ye. Nou wè? Sa se dèyè a. E konsa, dèyè a ke li menm ke li ye. Mwen genyen sa, mwen genyen yon bonè. Epi mwen genyen sa, ke m ap just akwoche la. Epi aprè, se bon. Sa se tout cheve a ki kòmsa la. Kòmsa. Ok? Vwala. Donk, se konsa ke li menm ke li ye. Ou kapab atache li. Donk, rete branche pou m kapab montre w tout koup ke ou kapab fè avèk perik la lè l nan tèt ou kòmsa. Epi aprè, m kapab di nou, se bon. Vwala. Se bon. Sa se rezilta. Tadam! Yon perik. Li vrèman long. Li rive sou dèyè mwen. M twò kout nou pa ka wè m. Li rive sou dèyè mwen nèt. Ok. So, sa se rezilta. M ap gade pou m wè si m ka desann kamera epi kòmsa pou nou kapab wè kote l rive dirèkteman. Sa yo la, se devan. M desann kamera un tout petit peu pou nou kapab wè kòman ke li ye. Ok. M panse ka la, li bon. Ok, ban m montre nou. Ok? Li depase dèyè m, ok? Nou wè, sa se senti m. Li depase dèyè mwen konplètman. Ok? Ok? Li depase dèyè m konplètman. Li vrèman long. Se yon perik ki long li ye. Ok, nou wè? Vwala, donk, se konsa li ye. Vwala, se lè m bese. Se konsa li ye. Vwala, se bon, se fini. Se tout sa ke ou kapab fè. Rete branche pou videyo k ap vini aprè a, kòmsa pou m kapab montre w tout koup ke ou kapab fè avèk li. Ou kapab tache l, ou kapab tache l kòmsa. Ou kapab fè plizyè lòt koup avè l. Donk, rete branche, kòmsa m ap vini avèk yon lòt videyo pou sa. Paske sinon, videyo ap bokou, bokou, bokou twò long, ok? Vwala, donk se bon. Se fini. Vwala, se la m ap fè videyo a. Se fini, nou wè tras la. Byen, byen, byen trase. Vwala, donk sa se avèk yon perik ke ou te deja gen lakay ou. Ou kapab fè sa avèk li. Byen, byen, byen. Vwala, se bon, se fini. M swete ke nou te enjoy videyo a. M swete ke nou te renmen l. Mèsi bokou lefèt ke ou pran tan w pou gade videyo a. Mèsi bokou a tout moun ki deja abòne. Ou menm ki pako fè sa, m ap envite w mentnan. Abòne mentnan avèk chanèl la, silvouplè. Bay videyo a yon like. Kite yon kòmantè pou mwen, envite yon fanmi, zanmi, pou yo kapab vin fè pati de kominote sa a. Merci beaucoup. Epi, m ap ba nou randevou pou yon lòt videyo. Rete branche pou videyo k ap vini aprè a. M ap ba nou randevou pou yon lòt videyo. Bizou! Bye!